pral taye zèb anba pye. Sa m di w sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w e pou gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou konnya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh, ou menm w ap rakonte. San nou konnya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh, pito m viv san zanmi. Eh eh, olye m nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye. Sa m di w sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w e pou gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou konnya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Eh eh, pito m viv san zanmi. Olye m nan fè zanmi ki pral taye zèb anba pye. Sa m di w sekrè poutan pawòl la te gentan pale. M ap rakonte w e pou gen lòt ou menm w ap rakonte. San nou konnya m santi m gon vi prive. M pa bezwen zanmi. Kiyès sa? Oh. Se Aisha. Antre non. Fèmen pòt la mwen. Kòman w la? M anfòm wi, e ou menm? Ah, move nouvèl, bouch pa gou. Kòman move nouvèl la? Wè, si se afè rèv ou vin esplike m la. Paske lòt jou, ou vin la, ou esplike m yon rèv. Jan m te prepare m pou m te sòti an, ou vin fè m ratresi. M pa al fè lajan jou sa. Wè si se yon lòt rèv ou vin rakonte m la ankò. M pa bezwen di w, ou mèt tou ret avèk rèv ou oubyen re al dòmi. Ou menm, bon m pa konprann, m pa bezwen di w anyen ankò. E poutan sè Aisha, e pa rèv non, m vin eksplike w. Se nan sitiyasyon m ye a m vini, m vin adrese w wi. Si w ka ban m fè de twa jou lakay ou paske. Oh. Paske Max mete m deyò depi avanyè nan lari m ap dòmi. Kounya lè m wè seren ap bat mwen twòp, m oblije m di a. Bon, m fin mande w ti radesant pou si ou a ban m de twa jou pou m dòmi. Annatandan, m a chèche ti travay m fè. Men se. Kòman fè Max mete w deyò? Oh! Avanyè, pandan m sot Lamontay, m antre nan kay la. Lè m vini, m jwenn Max avèk, avèk de fanm anndan kay la. Sou kabann m ap dòmi an. Sou kabann Lesentespri ban m pou m dòmi, pou m pirifye m. E pa Lesentespri, si e Lesentespri ki te ba w kabann nan, li pa t ap janm aksepte sa fèt, Jezi w la gen pouvwa. Sè Aisha, w p ap konprann nan sa m ye a non. Oh. Nan moman sa la, si se zanmi m ye, se konsèy pou w ban m wi. Ok. Konsèy pou w ban m. Si w ka ede m, ede m. Se sa k fè m vin la. M di m konnen se sèl ou m genyen kòm zanmi. M vini, m vin mande w ban m fè ti dòmi annatandan m konnen w ap travay tou sa, annatandan m ka pase twal mouye pou ou, fè manje pou ou lè w sòti. Epi, n ap gade kisa n ka fè. Yo, Wendy, sa genyen menm nèg? Koze, men, di m non sa w regle ak bagay madanm ou te asepte bay krèy la menm. Monchè, pandan w pale de madanm sa. Sa k pase mesye? Depi m wè nou chita frèt konsa mesye, genlè baz la andèy. Non, m tcheke nou anlè a m pa jwenn nou, m gentan konn se la m ap jwenn nou mesye, sa k pase? Ou konnen se de lokal nou ye. M pa konprann m wè. Chita non, chita non. M wè w p ap vole, w p ap ponpe, sa k pase? Non monchè, e pa tout lè pou kè w kontan non papa. Monchè, e se ou m t ap tann vini la, m te. Oh, poukisa? Misye sot pale avè m èske madanm mwen te aksepte krèy la, so. Monchè, m mete manzè deyò menn. Kiyès ou mete deyò a? Madanm ou mete deyò a? Madanm mwen, mwen. Bon, m te gentan di w depi pa vle enkli nan krèy la, m t ap mete l deyò menn. Ah, ou mete madanm ou deyò pou de fanm ki pa menm gen kontwòl vi yo menm? Sa pa gen kontwòl vi. E ou menm ou gen kontwòl vi w mèt la? Sa w wè Wendy? M di manzè. Monchè, depi manzè, e tou nòmal si li pa aksepte de bay krèy la pou mete deyò, paske ou te di m se li w ap tann nan krèy la. Ou vin nan krèy la. Misye te di m lè si manzè entegre epi l ap la. L ap la. Bon, il fo frape. Kounye a la, ou p ap nan krèy la ankò? Monchè, m te di sa jis pou m te kapab wè si w se asasen èske w pè san menn. Ou konprann m la? Zanmi m ou ye menn, m pa gen nil dwa e pou m ta jwenn madanm ou yon kote oubyen pou m ta mande madanm ou fanm menn. Jis m te di sa, nou t ap fè blag, m te di sa menn. Ah monchè, depi se nan krèy ou ye, pa gen priyorite non menn. Men fi. Tout moun, tout moun, tout moun anba, anba manchèt wi frè. Ok, m konprann tout sa w di yo e m tande. Men, koz mari w li ye, èske w pa pale ansanm avè l, li pa esplike w sa k pase an byen? Ou konnen e fanm mwen ye deja, m pa ka goumen ak gason. Tout sa m di, m di Max. Max tire m jete, pouse m atè. Li take m, li voye m deyò. Bon. Max frape m atè pou medam sa yo, medam je kale sa yo m te wè sou kabann nan. Epi l di m mete m deyò si m pa ka entegre nan krèy la, mete m deyò. Ah, li mande w pou entegre? Oh. Ou pa dakò menm? Kounya la pou m te gen mari m, mari m Bondye ban m tèlman priye pou m te gen Max. Ebyen priyè yo pa Satan pase, Satan pase l antre nan tèt Max. Priyè yo pa monte oubyen Satan? Satan ki antre Max, Max vin kite legliz, li pa vle al legliz ankò, Satan antre nan tèt li fè l ap fè de seri de bagay. Men malgre sa m pa mande mal pou li, m toujou ap priye pou li, m mande Bondye yon lè la chanje kanmenm. Lè w di w pa mande mal pou li an. Bon, ok, men kòm se mari w, li pa di w gen yon dènye chans, ou pa eseye menm? Non, m pa eseye paske li mete m deyò. Li kanpe avèk fèm konviksyon, li di si m pa entegre, oswa m nan kay la oubyen m pa nan kay la. Epi l pran m li voye m deyò. Ou wè sa k fè w wè, m pa menm gen rad menm. Sèl ti rad sa, sèl ti po rad sa l mete m deyò. Aprè sa li di m bon e se sèl bib la m te gen anndan, l pran l voye bib la ban mwen. Finalman menn ou met ti dam lan deyò menn. E kounya ki kote w lage l menn? Chè, petèt li gen dwa nan lari a, m pa, on ne sait jamais. Waw menn. Ou pa santi konsyans ou ap repwoche w menn? Ou pa santi konsyans ou ap bat ou menn? Ah monchè! M konte nan lis moun konsyans yo mò a. Ou konprann? Pase si w se madanm mwen, m nan yon domèn, ou pa ka vin jwenn mwen nan domèn nan, sèke w pa madanm mwen monchè. Si m dwe enkli nan krèy la, se mwen menm ki fè krèy la avèk de lòt mètdam. Mete w alèz, mete w alèz pou fonksyone tou. Fòk ou konnen ke ou pa ka chanje santiman moun nan menn. Si moun nan pa dakò entegre nan yon bagay ou pa ka fòse l menn. A men manzè pa t renmen m tou monchè. Non monchè, chak moun gen pwòp santiman pa yo menn. Se sèl sa tou, manzè se moun andeyò ti Sentaniz la, legliz senpleman ap bay. Se sa menm, pwopòz levanjil. Monchè Merens, m te gentan, m pale a manzè byen, plizyè, m pale avèk manzè sajman. M di cheri, sa yo se bagay m fonksyone, se pa fason m tchip. Èske w vle enkli? Li non, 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 non. M fè esansyèl la menm. Men èske ti dam lan li gen fanmi isit? Monchè, m pa konn anyen de bagay sa yo non. Si w bezwen plis dyalòg nan men, plis konsèy, chache jwenn li nan lari a. M pa zanmi avè l menn, se avè w m zanmi menn. Yon moun nan m la. Si w mete moun nan deyò, li pa lojik menn. Konbyen tan w te gen depi w te ansanm avèk ti dam nan? An palan de sa, kilè w ap vin ak fanm w la nan krèy la? Paske nou manko fanm menn. Wi, ti fanm ou an byen anfòm, byen kanpe wi menn. Men m ale tande mesye. Ah monchè, kot sa ou di la? Kilè w ap vin avèk ti fanm ou an menn? Bon, m konprann tout sa w di yo, m tande w Mackensia. Men, menm si, ok se mari w, men sa pa vle di paske ou levanjil, dik, men sa pa vle di pou w ap mete gwo rad chak jou. Jezi pa mande tout sa. Pafwa tou, ou menm avèk mari w nan kay lan sèlman, pa vre? Wi. Men w ka eseye met yon ti bout bagay pou li, met ti bagay defile devan l lan pou fè l santi feeling. E sa ou pa jwenn nan wi ki fè lè l nan ou di krèy ou m tande w di an. Si w te konn fè yo pou li, li pa t ap janm al nan krèy. E pa kesyon sa, se satan k antre nan tèt Max. Pa de kant se satan. Satan ki antre nan tèt Max. Paske lè m te avèk Max, se nan levanjil nou te ye. Nan levanjil. Nan levanjil nou te ye. Li kite w menm sèl nan levanjil. Nou te renmen lòt nenpòt jan sa te ye. Ok. Ou konprann? E pa kounya la, mond lan evolye, nou ap fè krèy, krèy, krèy. Krèy, krèy, krèy. Men pandan de krèy la tou, m tande li ou di konsa li mande pou entegre. Menm pou yon jou. Oh. Ou pa ta dakò? Non sè. Oh, mari ou te pou te fè l plezi a madanm? Non. Non, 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 sè Aïcha, m pa t ap ka pèdi nanm mwen pou Max. E vre? Men fò w fè nèg la plezi tou wi. Oh, m konnen wi. Menm yon ti kras. Menm yon ti kras souke. Ah. Mesye men sa k pase. M vin la jis m vin esplike nou e fè santi ke m gen pou m pa la mesye. Oh! Oh! Merens. Kote w prale? An ou pa t janm mete nou okouran men kounya ou vin avèk yon nouvèl. Non se pa sa mesye, m pa t ka mete nou okouran depi oparavan paske m pa konnen si tout bagay t ap tonbe E se aprè tout bagay fin tonbe, se lè sa m gen dwa mete nou okouran, mesye. Paske m Men gen dwa kote w prale menm? Ou pral Ayiti menm? Non, se pa Ayiti m prale tou sa. E manman m deside antre m. Lòt kote, mon lòt gwo peyi, monchè. Manman m deside pran m. De tout fason, men, m ap byen kontan, men. Pran nimewo pye m ak nimewo senti, men. Yeah, monchè, ou konnen. Kòman se, ay pou lwa, pwochèn fwa vin ak kaye pou ka pran nimewo pye nou, nimewo senti nou, wi, men. Ou konnen, mesye, m p ap bliye nou, e bagay nou leve sou katye ansanm, e se frè m nou ye. Sèlman yo di gon pye sabliye depi moun ki pa san bay nèg yo bliye tout moun, men pi gwo fè sa nou apa. Ebyen, ou pa reponn ak kesyon m nan, non. Ebyen, m di w pa gen pwoblèm deja wi madanm, kòm kay lan e 2 chanm li ye, m pa gen pwoblèm. Mèt souri. Oh. Lavi pa fini non pitit, w ap jwenn on lòt nèg wi. E pa sèl Max non ki genyen. Ti mizè m pase nan lari a non. Ouvè kò w pitit. Talè w ap jwenn on lòt nèg ki dakò fè chemen w vle fè a. M pral priye sou sa. Wi. M p ap rete konsa m foure men m pou on nèg. Jezi k pou ban m li. Jezi ap sot nan syèl avè l. Men kounye a w fè m ri. Men tou, m t ap santi m engra anpil, sè Makensia. Men, ou konnen nou te nan menm chemen ansanm. Menm lè m te santi m pa t byen vre, men chemen sa pa t bon pou mwen. M te vin arive pran chemen lari an ki pi bon pou mwen. Kòm m t ap ba w konsèy tou, ou pa t vle. Bon, m twouve sa t ap mal si m pa t aksepte w la. Kay la se rat k ap dòmi nan chanm nan. M pa gen pwoblèm pou w rete la. M di ok, mèsi. Ok. Malgre m konnen anpil, anpil kretyèn, depi yon moun kite legliz li tounen payen, yo tou nye l. Mwen menm m toujou pase wè w, m toujou ap ba w konsèy pou m di w ke Jezi renmen w tou sa, m pa t janm lage w. Antouka mèsi. Ok. Wi sè a. Wi sè a. Monchè, mwen m al montre w chanm ou an wi. N ale. Sè Makensia. Wi. E m konsidere nou tankou se frè m mesye. Èske w konprann sa m di w lan? Ale m ale a, sa pa vle di ke se separe m separe avè nou mesye. M ap toujou voye ti kòb, toujou voye ti aktivite pou nou mesye. Menm si prezans mwen pa la, e m ap fè nou santi ke m la an achè mesye. Monchè, m byen kontan papa, paske nèg peyi a pa bon vre men m ap kontan si w ale papa. Monchè, ou pral lòt bò, m pa ka rete lwen monchè, e pou pi pre m rete menm. Monchè, m ap kontan papa. Ou konnen non, ti fanm ou, ti fanm ou, ou mèt kite ti fanm ou an nan men m, m ap jere pou ou wi men. Yo jan bay chat veye mantèg nèg. Ah monchè, n ap pale bay serye, n ap pale bay serye avè w, w ap pale de sa. Monchè, peyi a pa bon menm. Monchè, se pi bèl, se pi bèl, se pi bèl efò manman w te ka fè papa, e tire w nan peyi sa epi mete w nan yon peyi ki siperyè menm. So, m swete pa bliye nou papa. Lè w ale m konnen se fanm ou ki pa enterese w, w ap bliye nou, fò pa fè sa wi. Sèl bagay ou di se frè nou ye, ti fanm ou an kite l nan men ki ou mèt kite l nan baz menm. Kòman m kite l nan baz la? Ah monchè w ka kite l, jan m wè manzè byen kanpe la menm. Men, kilè w prale la menm? Kilè w prale la menm? Men chanm nan wi, sè a. Oh, yon bèl chanm wi. Ok. Mèsi anpil. Dakò. Sa se chanm nan, ou mèt ouvè kò w, lakay ou ye. Mèsi. Dakò. Mèsi anpil, ou pa t pèdi sa. Pa gen pwoblèm. Ebyen m kite w wi. Ebyen ok. Epi douch lan la, si w vle, li tou prè. Ebyen ok. Pa pwoblèm, m pral fè yon ti beny la, se m santi kò m kole. Ok. E mesye, mwen m te vle pou m te antre nan semèn nan mesye, men ou konnen fòk mwen ban nou dènye adye a, ni madanm mwen tou. E se sa k fè m di manman m, bon m ap oblije antre lòt semèn, paske semèn sa m chwazi pran l e pou n fè yon dènye semèn tchip, an m la, jis pou nou ka alèz, e menm si m pa la, e pou nou pa tèlman manke m, pou nou pa tèlman chagren m. Men nan semèn nan monchè, ou ta di nou jou a monchè, si nou se frè w, nou se blogren nou monchè, si w ap vwayaje, fò w di nou jou a pou n al mete w nan èpòt, ou konprann, pou nou ba w yon dènye akolad menn. Non, m ap gentan di nou jou a mesye, paske jou m ap fè tikè a, e m ap di nou. Sèlman m ap tann manman m, manman m di l ap voye kòb la, epi m di manman m pou lòt semèn. An m la, lè kòb la rive nan men m, epi jou m prale a, m ap gentan fè nou konnen 2 jou oubyen 3 jou avan ke m fè tikè a, epi m ka ale mesye. Ou konnen m p ap fè anyen san m pa mete nou alèz, san m pa di nou. Oh! Bondye sa gran anpil. Mwen m panse se Aïcha pap vle m rete wi. Antouka tout ti travay m wè gen pou fè, m ap fè yo an atandan pou m ka fè de 3 jou la. E m pral chèche travay, nenpòt ti travay m wè m ka fè m ap chèche an pou m ka sòti. pou m ka al rete yon lòt kote. Antouka, mèsi wi Senyè. Oh! Jan yo di bagay sa yo rale movèzespri. Le sang de Jésus, demen si Dye vle m fè l mete l deyò pou mwen. Oubyen m mete l nan chanm li an. Mèsi wi Senyè. Mesye, m pale avè nou, kòm se frè m nou ye, konpatriyòt mwen nou ye, m swete nou konprann mwen, mesye. Se pa fòt mwen, se pa mwen ki ta vle ale. Non, monchè, okontrè, nou kontan, monchè. P ap gen moun k ap jwenn privilèj sa a pou l pa ta ale. Menm mwen m pa t anvi ale, men Oh, a monchè, pa gen moun ki pa anvi kite peyi sa, mwen. Mennaj mwen pale avè m nan yon fason m konprann li tou. E kòm nan m la, m pa t ka ale san m pa t di nou sa, paske nou se blòdè m, mesye. Men sèlman lè w rive pa bliye nou menn. M p ap bliye nou, mesye. Ebyen, ban m ale non, mesye. Ebyen, ok. Ebyen, m ap tou lage avè w wi, menn, paske Ah, w ap tou ale. Deja, m swete w bon vwayaj, menn. A men, Wendy. N ap pale. Nou ko ale, monchè. Yeah, fò nou wè papa. Fò nou. Yeah. Yeah. Antouka, fò m desann sou jenou m mande, m di Bondye mèsi. Paske si se pa gran achitèk sa, m ta fè plizyè semèn nan lari. Mèsi wi Senyè. Ou te ban m vwa pou m vini kay Aïcha pou m mande l ti dòmi an. Mèsi. Gade ti Meerens mesye, konnya dat nou atè a la n ap pase mizè ansanm. Se pou w vwayaje kite nou la. Non monchè, tout nèg ap rete nan menm benyen chen an baz. Pa gen kaka konsa. Tout nèg ap rete nan menm benyen chen an. Tande pou tande pati. Konnya m di nèg la pran nimewo pye m, nimewo senti m, e panse l ap fè yon pa. Kaka k nan men w baz. Se epi egare a, egare a m ap poze anpil kesyon, kilè l prale, kilè li pa konnen. Se ok, men sa m ap fè. M ap tcheke misye, m ap mande kilè manman l ap voye lajan pou li, pou li prete m yon ti kòb. Nan ti kòb li prete m nan, m ap tou al fè wout la pou misye. La pou nou ret ansanm patizan. Afè bagay, afè bagay pati a, aye nan bouda w. Tande w ap tande pati. De tout fason, fò m kòmanse panse byen pou misye. Yeah. Men Rens, an nou de. Aprè mizik sa m konnen m mele anba laprès. Waw gad yon bagay gwo. Paske m pale byen de li ki koz li vagabon. Pran pòz ou pa renmen l, poutan w byen renmen l. E sanble w plis renmen l pase menm mwen menm. DJ, palmantè, atis, menm Moyiz Janchal pi gwo rebèl, polisye, dyaspora, eh eh. Depi Ayiti pa renmen Yo, m tande Meerens gen pou l pati menn, pou misye vwayaje. Ou kwè nan bagay, ou kwè se verite menn? M tap byen kontan si nèg la tap pati menn, pase ou konnen nèg la pral voye ti sandal, ti tenis ban nou menn. Konnen, sèl se, ah, monchè, si nèg la, nou pa konnen, si nèg la voye kòb, lap voye ti kòb ban nou monchè, nap achte kwòk, tout bagay pou nou fè krèy la, krèy la pou ogmante monchè, ou pa konprann menn. Pou le moman menn nou pa nan travay menn si nèg la ale nèg la k pral ede nou konsa fò nou kontak nèg la menn. An nou ede, an nou ede, an nou ede misye priye menn. N ap ede misye priye menn. Oh men medam yo ap rele m wi nèg. Eben. Medam medam yo près la vini. Hello. Ah yeah m lakay la. Ah ok ok fè vit fè vit fè vit. Pase m bezwen nou pou nou fè manje pou mwen pase m poko manje ok. Yeah. On love. Yeah, m ap tann ou. Nan 5 minit fò nou ta gentan rive. Yeah. Enben ok. M gen sipriz pou nou tout bagay. Mèt poze w, mèt poze w Lady. Boul, boul, boul blòdè. Mèt poze w, boul blòdè. Alèz, alèz. Tèt frèt. One love. Men machann fig mi, men machann fig mi, men machann fig mi. Men machann fig mi. isit pa renmen tè. Yeah, yeah. Di m ki Ayisyen k pa renmen tè. Pa renmen tè. Yeah, yeah. Di m ki Ayisyen k pa renmen tè. Natacha, Sandra, menm prezidan ki sou pouvwa, elèv mè, fanm zuzu. Yeah, yeah. Di m ki Ayisyen k pa renmen tè. Pa renmen tè. Di m ki Ayisyen k pa renmen tè. Ey, talè, talè, talè. Poko medam, m pa konprann nou. Legliz nou vini, Bondye nou vin priye ou si nou nan krèy nou vini? Ou pa wè madanm mwen ki la ki t ap sèvi Bondye m mete l deyò paske li pa vle enkli nan krèy la? Sa se fason nou abiye a. Ou pa konnen E ou menm premye jou ou vini, oh. Stop. Ou pa konnen moun lari yo fistre pou tout bagay, yo toujou ap jije moun de stil yo, nou oblije vini konsa, nou pote rad pou nou mete aprè. Ah ok ok. Wendy, tout bagay ok? Tout bagay ok. Tèt frèt freo. Ou mèt ouvè kò w. Medam al chanje nou, al chanje nou. M pa renmen wè nou konsa, al chanje nou. Oh, sa w gen la? Al chanje nou epi m bezwen manje pou m manje la avan m al ban nou, avan m al met bagay sou bagay nou. M pral ba w plezi. M pral ba w plezi. M pral ba w plezi. Vin dejwe m aprè, nou mèt vin dejwe m aprè. Al fè manje pou mwen, al chanje nou, al chanje nou. E, e, Black! Spey. E ti sa m mennen l nan baz. Yeah, m wè sa. Yeah. M di ti a. Konnen. Gen bagay nan baz, m al chanje m. Yeah, chanje nou apre sa pou m fè manje. Oh, medam nou bliye valiz yo wi. Nou gentan twò sou sa, vin pran valiz yo nou. Gentan dekontwole wi mwen, m la, m la. Gen pil bagay la, wè jodi a on lòt, on lòt room ki gen wè, siwò. Mwen depi m tande krèy, m gentan sou sa. Konnen. Al chanje w le di, mèt al chanje w. Tèt frèt, m ap tann ou. Vin al fè manje pou. Fig mi, fig mi, fig mi. Men machann. Di m ki Ayisyen k pa renmen tè. Yeah, yeah. Di m ki Ayisyen k pa renmen tè. Pa renmen tè. Yeah, yeah. Di m ki Ayisyen k pa renmen tè. Natacha, Sandra, menm prezidan ki sou pouvwa, elèv mè, fanm zuzu. Yeah, yeah. Di m ki Ayisyen k pa renmen tè. Pa renmen tè. Di m ki Ayisyen k pa renmen tè. E ale dèyè a, fè sa k pi fasil la. Paske m bezwen manje pou m manje. Fè sa k pi fasil la, m la yè. Mèt ale, n ap jwenn tout bagay prepare. E Wendy! E kite manzè yon moman. Al dèyè a, fè sa ki pi fasil la epi. Ay pull up bagay. Nou konn tout sa nou ka fè deja, oke? Epi fè vit wi. Ou pale twòp wi bòs la. Mwen menm m te vin bra gouye, m te vin gouye wi mwen. Machann fig mi men machann jodi an la mwen sak fè mwen vin bonè m pa vin avè granmoun sa non pou m ka vann paske m pa konprann sa kap pase m paske chak tan e granmoun nan kap vann mwen mwen pa janm ka vann ou pa konnen kisal gen anba rad li li byen sanble yon lougawou epi lap di jezi lougawou sa toujou ap di jezi jezi epi ou pa menm konn kisa ki anba rad li fòm Fòm vann wi, fòm vann jodi a paske m gen sòl mwen pou m peye chak jou e pa kaye moun k ap ban m. E ayisyen gon mès lè yo ba w yo repwoche w pi devan. M pa renmen sa. M ta renmen pou Bondye sa l ap sèvi an fè m vann tou. E sèl li k gen Bondye an, Bondye sa e sèl pou li. Men machann fig mi, men machann fig mi, men machann, men machann. M pa wè. wè, m pa wè kisa k fè m pa ka vann non. Bon, tout jan m vini m pa ka vann, m pa wè sa. M pa konnen kisa k fè m sa. Natacha, Sandra, menm prezidan ki sou pouvwa, elèv mè, fanm zuzu. M te poze w, m te poze w e mwen ka pran w. Al gade sa medam yo ap regle a. Yeah, that's right. Yeah. Ba w plezi! Yeah! Di m ki Ayisyen k pa renmen fè. Di m ki Ayisyen k pa renmen. Mèt jere yo, mèt jere yo! Jere yo. Tèt frèt. Men bay yo byen rapid wi medam, byen rapid. Alèz alèz. Ouf, m kòmanse nève. Se pa sèl vin fè manje la non anvan m ale fò mesye yo ba nou bagay paske. Manman toujou sou sa fi sa. E vre? E vre? Vin fè manje m pap tire manje a pap jwe. Hey, m ap dekontwole piti. Sa gen lè a la ankò. Piti a cho. W ap mete pwa? Mete, mete, mete. Mwen piti a cho nan mounda m. Gade m ap dekontwole l. Gade mòg pou vin. M ap manje l. Anbilans ki pou vin pran l la. Piti sa konnen l pa konnen Milou. M byen kontan mesye a bay fè manje a. M pa t konn wè l nan krèy la. Bon, antoulèka, li ogmante, m kontan. M pral pran vibe la avan m te pran vibe papa krèy la. M pral gad sa piti a pot nan djakout la. Ou wè mwen m gen pou m fè piti ap mache nan lari a tèt li pasi pala, pasi pala, sa moun ap fè dodo. Ay, ay, ay. Manman krèy! Sa k gen la papa krèy? Men balon. Ok. Yeah, krèy pa nan zuzu, tout moun fon sèl. Nan lè sa pa rele Valmix, li pap pran apèl. Nan pisin Sumfest, tout moun ap fimen dlo a près. Aprè mizik sa, m konnen m mele anba laprès. Waw, gad jan w bagay bon. Paske m pale byen de li, tout moun di m vagabon. Pran pòz ou pa renmen l, poutan w byen renmen l. E sanble w plis renmen l, pase menm m renmen l. DJ, palmantè, atis, menm Moyiz Jan Chal pi gwo rebèl, polisye, dyaspora, eh, eh. Di m ki Ayisyen k pa renmen krèy. Nou lage! Pa renmen krèy. Machann fig mi. Fig mi, fig mi, fig mi. Men machann nan, men machann nan, machann nan. Oh, kòman w ye, manmi cheri? Oh, mwen la wi, ma. Zanmi. Moun yo ap vini? Wi, kòman moun yo ye? Yo byen, m konnen w te vin deja, wi. Oh, m potko, m potko konnen m gen timoun pou m voye lekòl. Ah, ok. Bon, kite m mete may djòl, m pa gen may djòl. Non. Ha, piga yo pran non, mwen menm pase mwen m pa gen lajan pou m ay peye, frè m. Bon, m mete may djòl an, wi. Malgre m pa, lè m met may djòl sa, m pa ka respire. M pa konn kot yo sot avèk may djòl sa fout anmède moun. Ha. M santi fè tounen m cho, djòl an m cho, frè m. Kite m mete l nan boukoulou. Si yo pase ya wè l nan men m. Fig mi, fig mi, fig mi, fig mi. Gad jan w bagay bon. Paske m pale byen de li, tout moun di m vagabon. Pran pòz ou pa renmen l, poutan w byen renmen l. E sanble w plis renmen l, pase menm m renmen l. DJ, palmantè, atis, menm Moyiz Jan Chal pi gwo rebèl, polisye, dyaspora, eh, eh. Di m ki Ayisyen k pa renmen krèy. Nou lage! Sista, ou si m wè depi w vini ou pa vann, kè w pa kontan, ou fache. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, paske depi m vann, m ap ede w nan fason m ka ede w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Non, m pa fache non, okontrè, sa w fè pou mwen an se yon bèl bagay. Gade m pa ou vini ou vann, mwen pa vann, ou ban m kòb pou m peye machin, pou m peye sòl, men ou konnen, Mwen gen tèt pa m pou m ede, mwen gen kay mwen pou m peye, ou konnen. M wè m pa ka vann, m pa konn sa k ap pase. Men sa, malgre sa, sa pa ban m pwoblèm non. Men m konte sou ou, ou konnen depi w vann, se mwen ki vann tou. Paske w ap ede m kanmenm. Papa Krèy. Ak dèyè lady. Ah, ou fin manje, ou fin byen pase la, mwen m pap ba w manti, sou kabann mwen la, ou konnen. Mèt poze w, mèt poze w, mèt poze w. E kabann nan mwen. M pap ba nou manti, nou gen 10 dwat nou, bagay sèl krèy nou te konn fè, nou gen 10 dwat nou. Nou fè tout bagay, tout bagay nèt, jan w vle l la n ap ba ou l. E kounya wi, kabann mwen, kabann mwen, medam sa byen, kabann mwen, mwen. Ou fin manje fon ti poze, pou sa, li sa fini pou la premyè fwa, se t ap mare. Non, li konn bagay. Papa Krèy. Sa byen menm, kabann di w li ye. Poze w cheri, mèt poze w, mèt poze w, sou kabann li ye, tout bagay pral fèt, mèt poze w Ezi. Sa gen, sou kabann. Ouf, w ap pran bagay? Konnen nou li ye. Ou gate m ap fout voye l nan figi w. Gad jan krèy la dous pou nou. Oh, m pa t panse sa non, bagay sa, bay vibe sa te sipoze kòmanse lontan men. Enben sa n ap fè, an nou leve. Non mama pa yon jwèt. Ouf. Li te jwe w la. Al manje w. Bondye pi fò, Bondye konnen. Wi. Fig mi, fig mi, fig mi, fig mi, kole sou mwen, bagay mwen bèl. Men machann fig mi, men machann fig mi. Bagay mwen dous. Men machann nan, men machann nan. E pa chak jou non lavant yo ka bon, e pa chak jou non. Se sa mwen, mwen pa gen. Bagay yo frèt, pa gen lajan nan peyi a, peyi a pa bon. Ebyen ou konnen kijan bagay yo ye. Tann kliyan yo ap vini, tann. Fwale, fwale. Papa krèy, sa gen menm. Tèt frèt wi. M bezwen sèvyèt wi la. A men n ap jwenn nan douch la. Men degaje nou. Leve. Ok. Men machann, men machann. Men machann nan. Enben sista m wè bagay yo pa bon menm jodi a pa gen lavant. E vre bagay yo pa bon vre non sista m pa konprann sa k pase. Timoun yo pral soti lekòl bon fò m ale pou m gentan met yon ti pwa nan dife. E vre granm maten sa w prale? Pou m wè pa gen lavant, pa gen lavant. Li fon ti rete toujou. Pa gen lavant e m gen vye jaden m, se mwen k gason se mwen k fò m al nan jaden m fò m al wè vye zannimo m. Maten an m pati, m pa gentan al wè zannimo. Vye kabrit yo, bon, de rann vini byen bonè, m te ka vann de grenn fig, bon, m wè pa gen lavant. Alò, mwen m prale. Pou m al wè vye kabrit an, m a gentan met yon ti pwa nan dife pou m ka fè manje pou timoun yo. Anben sè m pa dekouraje bon. Pa gen anyen non. Pa dekouraje non konn lavi an se konsa. On jou pou tris on jou pou felis. Ti monnen sa m te mache avè l kote l menm bon an. Li pa anpil bon. Pran sa wa peye sòl. Mèsi. Mèsi anpil wi. Zanmi bagay yo pa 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 pa. Ou se yon bon moun wi. Bagay yo pa bon, peyi a tris, peyi a mezanmi peyi vire tèt anba wi pitit. Ebyen ou konnen, ou pa wè menm vann nou pa ka vann bagay yo se konsa. Son moun, ou te gen 10 kòb nan men w, ou pat konn sa w tap fè avè yo, ou te chita ap fè banbolè, ap chita achte vye tenten plen kay. Bon fanm kounye a menm yo pap fè ekonomi yon goud. Paske plen kay vye bagay, vye flè, vye bagay yo pa konn de men patan vin di kounye a yo pa kapab. Ah enben. Sista pa dekouraje. Non m pap dekouraje. Pa dekouraje, Bondye konnen. Enben mwen menm ti pa m yo, m ap vann yo lakay la, m ap vann yo lakay la. M ap vann yo lakay la. Fig mi, fig mi, fig mi, fig mi. Toutan granmoun sa a vini, se li menm ki pou ap ban m kòb. Ou wè kòb sa li ban m nan, kòmsi l di l gon Bondye k ap fè l vann, mwen pral wè ki Bondye sa k ap fè l vann nan. A menm kòb sa, mwen prale fon sòti pou m wè kijan fè granmoun sa chak tan e li k ap ban m, e li k ap ban m, mwen menm m pa janm ka vann. A wè kòb sa li ban m nan, avè l mwen pral sòti, m pral nan bouda granmoun nan, bon m pral atake granmoun sa pou bon. Paske li mete m chige lè l mete m chita la chak tan l vini e li k pou ban m e li k pou ban m. M pa konn sa k ap pase m. A kòb sa l ban mwen avè l m pral nan bouda l. M pral atake l. Men machann fig mi, men machann fig mi. Genlè pa gen anyen non, genlè m prale wi, ban m ale pou wè. M pral nan bouda l, m pral fè l konnen kiyès ki mwen. Ou pa renmen krèy. Yeah, yeah. Di m ki Ayisyen pa renmen krèy. Natacha, Sandra, menm prezidan ki sou pouvwa, elèv mè, fanm zuzu. Yeah, yeah. Di m ki Ayisyen pa renmen krèy.